Zanmi m, kòman ou ye? Se sèvitè w Chrisnel Jeanty. Jodi a, nou pote pou ou Ann ale, bourik chaje pa kanpe. Zanmi m yo, kòman nou ye? Rasanble, rasanble, nouvèl gaye. Jodi a, nou rive pote repons pou ou avèk tout kesyon ou te fè nou. Pandan tout semèn nan, pandan tout jou ki pase yo, non sèlman on seri de moun ki mande nou de fason dirèk, gen moun tou nou swiv ki ap fè kòmantè a sou tout lòt rezo sosyo yo k ap poze yon sèl kesyon, kòman yo ta fè pou yo rive Meksik san moun sa yo pa vle pase nan raje nou konnen an? Nou pa bezwen fè twòp detay sou li. Anpil moun pa gen pwoblèm pou yo fè wout a pye, men vi avèk zak vòl, vyòl k ap fèt nan raje a, anpil moun ta renmen konnen ki lòt altènativ, ki lòt mwayen ki egziste pou yo kapab rantre Meksik san yo pa pase pa chemen sa. Lèse m di w yon bagay ki enkwayab, men ki reyèl. Jodi a nou pote yon verite pou ou. Jodi a nou pral fè yon si bèl detay, yon si bèl rale ansanm avèk ou, kote ke ou pral wè kòman ou kapab rantre Meksik san w pa pase nan vye raje sa. Avan tou nou vle pran sèlman 10 segonn nan memwa chak grenn frè nou, chak grenn sè nou ki tonbe nan pakou sa. Swa sa ki ap soti Chili yo pou ale Meksik, Konsa tou, sila yo k ap soti Brezil pou ale Meksik, diferans divès lòt kote nan mond lan k ap fè pakou sa, ki pa gentan rive atenn avèk objektif yo, ki pèdi lavi yo. Nou gade moun sa yo kòm sòlda, paske yo mouri sou chan batay pandan y ap goumen fas lavi a, pandan yo pa t chwazi touye tèt yo, pandan yo pa t rete bwa kwaze, pandan yo pa t abandone bay lamizè fini avèk yo. Nan memwa tout moun sa yo ki tonbe a, nou vle pran sèlman 10 segonn, aprè n ap tou rantre nan ba w bon jan detay kòman ou pral kapab ale Meksik san w pa pase pa chemen sa. Mèsi ak tout moun ki te tann nou pran 10 segonn nan memwa chak grenn sòlda sa yo ki tonbe a. Ou menm ki dèyè, nou vin pote mwayen paw la pou nou. Rete swiv nou. Si w potko fè sa, abòne. Si w te gentan fè l, pataje. Nou se Chrisnel Jeanty TV, platfòm YouTube pa w la. Enfòmasyon, fòmasyon, edikasyon, mizik, nouvèl, sosyo, politik, nouvèl, ekonomik, demach viza, teknoloji, tout sa ou ta bezwen w ap jwenn li sou chanèl sa. Si w poko fè l, kouri abòne. Si w fè l, pataje l. Mèsi. Bueno, nou retounen, san pèdi tan, jodi a m pral montre w kòman ou kapab rantre Meksik san w pa pase nan raje a. An palan de Meksik, anpil moun ap pote boure nan Meksik, n ap pwofite ba w yon ti detay tou kout de Meksik. Meksik ansanm avèk Lèzetazini se 2 peyi ki genyen plis fwontyè atravè lemond. Prensipalman Meksik se peyi ki gen plis kote moun kapab travèse ilegal pou rantre nan peyi Etazini. Lonjitid fwontyè ki egziste antre Meksik avèk Lèzetazini, nou ap pale de yon afè de 3169 kilomèt kare. Se pa yon ti bagay piti. Gen 6 eta nan Meksik ki gen plis pase 20 pwen de kote moun kapab travèse pou rantre Meksik. Pou rantre Etazini. Sa vle di sèl Meksik gen 6 eta ladan ki deja gen fwontyè ansanm avèk Lèzetazini. De kisa nou vle pale w kounye a la? An nou ta fè yon kalkil pou nou wè pami eta sa yo kiyès yo ye. Nan pati wès Meksik, nou gen Tijuana. Tijuana se vil nan Meksik ki kole avèk vil Lèzetazini pi ba California, oswa Baja California, nan Ba California, ok. Nou gen vil Mexico a li menm ki kole ansanm avèk Imperial Beach, ki se yon lye nan Etazini. Lè sa nou vle pale de prensipalman nan vil ki rele San Diego a, toujou nan menm limit California. Etazini li menm genyen kèk meri nan Etazini ki tèmine sou teritwa Meksik. Se sa fè dènyeman prezidan meksiken an te di li pral demanda Lèzetazini paske yo vòlè anpil tè pou Meksik. Pami meri sa yo, nou vle pale pa egzanp nou gen Matamoros avèk Tamaulipas ki se 2 vil nan Meksik kote ke gen 2 meri Etazini ki tèmine sou yo. Ki meri yo ye? Nou vle pale de meri Cameroun nan ansanm avèk meri Texas la. Ki kote m bezwen rive ansanm avèk ou sa fè w santi ke meri sa seguramente oubyen asireman padon pou lòt moun k ap tande m yo, li genyen 2 direksyon. Menm jan o Kanada gon seri de kay ki gen yon bout ki bay sou Lèzetazini epi lòt bout kay la bay sou Kanada. Men jodi a se pa lide a, se pa sans sosyal nou vin fè, nou vin montre w kòman ou kapab rive antre Meksik san ou pa bezwen pase pa raje sa, pa Panama, pa Kolonbi, etsetera. E nou pral montre w kòman w kapab fè sa byen fasil e trè fasil. Ann nou ale pou nou wè de lòt peyi ki gen fwontyè ansanm avèk Meksik. De lòt peyi ki gen fwontyè ansanm avèk Meksik yo, se Beliz ansanm avèk Gwatemala. E, bon, fwontyè sa yo trè piti, prensipalman Beliz e Gwatemala, nou vle pale de sèlman 266 kilomèt e kare de lonjitid. E la nou ap pale de tou prè meridyen, n ap pale de anviwon de 89 degre nan pati wès Gwatemala ki separe ansanm avèk e Meksik. An nou antre prensipalman pou Beliz la, nou vle pale de anviwon de sèlman 278 266 kilomèt kare. Men, 278 266 kilomèt kare ki egziste nan fwontyè sa, tout pa tè, genyen 85 266 kilomèt kare ladan yo ki se fwontyè maritim, epi tout rès nan 278 266 kilomèt kare a, se fwontyè tè. Sa fè m santi tout fwa on moun ou ta rive nan Beliz, ou ta rive nan Gwatemala, ou deja Meksik. Kounye a, ki kesyon ou pral poze tèt ou? Bon, se peyi sa yo, kòman m kapab gen viza pou yo? Kòman m kapab fè viza pou yo? Ebyen, mwen pral montre w etanke Ayisyen, kòman ou kapab rive antre nan peyi sa yo san ou pa bezwen viza, e w ap antre trè fasil, san pwoblèm, e w ap epanye tèt ou de vyòl, de vyòl, de vòl, de tout zak malonèt ou konnen k ap komèt nan tranzisyon w ap fè nan raje a, Kolonbi, Panama. Ok, an nou ale byen pou nou wè. Lèse m di w, etanke yon moun ki gen nasyonalite ayisyèn, ki posede yon paspò ble nan men w la, nou ap prezante w jodi a yon ti vil ki rele Jamayik. E anpil moun e toujou ap poze tèt yo kesyon, bon, kòman mwen fè pou mwen antre Jamayik? E kisa m ap bezwen pou mwen antre Jamayik? Lèse m di w Jamayik gen plizyè tip de viza, nou vle pale I0, DV, men nou p ap pale de sa jodi a. Jodi a nou vle prezante w e yon tip de viza ke Jamayik genyen, ki li pa ou pa oblije rekeri viza sa deyò peyi a, e ki se viza TWOV. TWOV se viza tranzit teritwa e peyi Jamayik la. Viza sa kòman li ye, kòman yo rekonèt li? Imedyatman ou gen yon tikè nan men w ki di ou prale nan lòt peyi, ou gen ale retou a de fason tranzit, ou kapab pase Jamayik, e ou kapab pase Jamayik plis pase 3 jou, nou menm ki Ayisyen, sof moun ki gen nasyonalite kolonbyen, yo ba ou sèlman 8 èdtan, men nou menm nou kapab fè anviwon 3 jou nan peyi Jamayik, nan kad tranzit, epi yo pa dakò pou nou rete nan èpòt la, nou kapab sòti deyò. Kounye a, kisa nou menm nou kapab fè la kòm plan? Nou kapab sèlman, e, pa egzanp, nou achte yon tikè swa pou Georgetown, nou achte yon tikè swa pou nenpòt lòt peyi nou konnen nou kapab antre san viza yo, swa Bolivi, etsetera, avèk ale retou, epi nou fè eskal Jamayik. Epi lè nou rive Jamayik kounye a la, pa bliye nou gen 3 jou nou kapab fè sou tè a. De Jamayik, genyen anpil fwontyè ansanm avèk Beliz epi Gwatemala. Si nou ta fè yon ti touche ansanm avèk ou fwontyè ki egziste antre Jamayik e Gwatemala yo, men a sèl kondisyon, se de fwontyè maritim yo ye. Men pandan m ap di w se de fwontyè maritim lan, se pa fwontyè ke ou pral bezwen pran dlo a sou po vant ou, paske selon yon dekrè ki te soti nan peyi sa 10 desanm 1993, atravè lwa N 0 91 tire 1 an, kote ke yo te rekonèt fwontyè sa yo kòm de fwontyè ki fè pati de mè Karayib la. Sa vle di trato sa se te yon trato ke se te Sanin Robertson ki te siyen anviwon 12 novanm 1993, kote ke toule de peyi sa yo, prensipalman Kolonbi e nou tout lòt peyi ki fè pati de Karayib la tou, ke nou gen opòtinite nou kapab travèse fwontyè sa yo e gen sistèm transpò ki etabli, ki egziste sou fwontyè sa yo. Pou m konkli ansanm avèk ou, Jamayik la li menm, li gen fwontyè ansanm avèk Nikaragwa, li gen fwontyè ansanm avèk Ondiras, li gen fwontyè ansanm avèk Panama, li gen fwontyè ansanm avèk Kosta Rika. Tout sa yo se peyi ki genyen fwontyè ansanm avèk Meksik. Medam e mesye, se tout sa nou te pote pou ou jodi a. M kwè si w al pote tèt ou mouri nan raje a, se ou menm ki vle. Gen fason ou kapab ale Meksik san ou pa pase nan raje a. A la pwochèn. Pa bliye pataje videyo a. Toutfwa ou gon bagay ou pa ta sonje, fè m kòmantè, m ap reponn ou. Mèsi. Se te zanmi w, sèvitè w, frè w, Chrisnel Jeanty. N ap kontinye travay pou ou, kontinye mennen nou rive kote nou vle a. Mèsi, mèsi paske ou te dakò rete swiv nou. Mèsi tou paske ou se youn nan moun ki deja abòne sou chanèl la. E toutfwa ou potko fè sa, nou envite w fè l. E toutfwa ou fè l deja, pataje videyo a. A la pwochèn. Tchao. Goodbye. Au revoir.